Bonswa, bonswa tout moun. Espere nou tout anfòm. Dezole. Live la yon ti jan katastwòf, ou konprann? So, si nou ka wè l yon ti jan konsa la. Alright. Èske nou tande m byen la, hein? Èske nou tande m byen? Èske vwa m sòti byen? Alò, pa egzanp, yon moun ki pa egzanp ki ap rele m oubyen ap tante rele m kounya, si ou sou paj mwen, se si ke w ap wè ke m live. E si anpil moun ap eseye rele m, li ka difisil pou live la, paske live la pral pede koupe. Donk, depi lè nouvèl sa fèk tonbe a, premyeman gen anpil moun ki t ap tag mwen. Men jiska prezan la, m gen anpil, men vrèman anpil apèl m ap resevwa. Donk, please, moun k ap rele yo, m konnen nouvèl la, le pli souvan jan de nouvèl sa yo, odyans mwen an konte anpil sou mwen pou konfime oubyen enfime. Men sa nou wè a se sa, ok? Sa nou wè a se sa. Donk, se poutèt sa mwen fè live sa pou m kapab vini avèk yon ti kras plis detay pou nou ka konprann 1, sa desizyon an ye, poukisa desizyon sa a, kisa k fè yo pran desizyon an, poukisa se nan moman sa a Fox News anonse l, èske bagay la pa t la deja, li jis potko soti. Èske kesyon fwod ke mwen menm mwen t ap pale a, se de bagay m t ap di san m pa gen ankenn fè nan men m? M raple m pale de sa deja, gen anpil moun ki te leve kont mwen kòmkwa e mwen k ap fè blan wè gen fwod nan pwogram nan. Donk jodi a la, desizyon ki soti a konfime efektivman sa m te konn ap di yo. Donk nou pral analize tout sa yo ansanm. Se yon live enpwovize. Sa vle di m pa vrèman te fè ankenn preparasyon. Nou ka wè petèt li ka dire yon ti kras plis. Nou ka wè gen de envite ki ka monte sou live la tou. Pa egzanp, mwen pale avèk Nelson Jean Baptiste ki se frè Moreno Jean Baptiste. Nou konnen ke mesye sa yo vrèman fon nan bay enfòmasyon sou pwogram nan, nan aplike pou moun, etc. Nan ede moun nan aplikasyon pou m pi presi. Nou pral gade tout sa. Evantyèlman mwen kapab genyen tou youn nan avoka ke m konn pale yo, li kapab Eddy Laguerre, konsa tou l kapab Fredley Denis Julien. So n ap gade. N ap pral eseye analize desizyon an. Nou pral eseye gade kisa ki genyen anndan atik ke Fox News soti a jodi an. Etsetera, etsetera. Donk vwala pou meni ti live sa a ke nou pral eseye gade ansanm avèk ou kisa desizyon an ye e kòman nou dwe konprann li. Mèsi anpil tout moun ki gentan monte anba live la. M konnen ke live sa se yon live ki t ap enterese anpil moun. Donk nou ka wè la sou janm mwen genyen gen laptop mwen. Se yon fason pou mwen kapab li atik la, atik Fox News la. Epi pou nou kapab genyen ansanm de detay yo e konprann desizyon an bokou mye, ok. Mèsi a tout moun ki monte anba live la. Mwen kontan nou la avè m, men se pa yon nouvèl ki rejwisan, ok. M pa kwè yon moun ka kontan pou yon desizyon konsa. M pa kwè sa. Bon, gen moun ki gen dwa di, oh Luckson, gen moun k ap kontan wi papa. Wi, yon moun ka kontan, men fòk moun sa ta yon ti kras enkonsyan. M pa kwè yon moun ta ka kontan pou sa. Bon, kontan pou kisa? Kontan paske moun yo p ap rantre ankò oubyen kontan paske w te di gen, Fò yo mare magouyè, fò yo, m pa kwè yon moun ta ka kontan pou desizyon sa. M pa kwè. An nou eseye fè l de manyè pedagojik. Sa genyen, si l pa genyen anviwon 1 an depi ke mwen te revele yon enfòmasyon ki te fè anpil bri sou rezo a. Enfòmasyon an se te kisa l te ye? Mwen te di ke USCIS dekouvri genyen anpil fwod nan pwogram Biden nan e gen moun ki kòmanse pran kòd. Lè m te bay enfòmasyon sa, gen anpil moun ki te mal wè sa. Gen anpil moun ki estime kote m jwenn a enfòmasyon sa, poukisa gen de medya k pa bay li, ou menm kote w jwenn avè l. Gen moun ki te menm endekse m kòmkwa se mwen menm k ap fè dis, kòmsi se mwen k ap fè blan an dekouvri gen fwod nan pwòp sistèm pa l. Alò fò m di nou, nan ti kras tan m genyen la e nan dyalòg ke m gen avèk de moun ki plizoumwen konprann sistèm nan, Etazini monte sistèm ni on fason pou l detekte fwod otomatik. Ban m redi sa m di ankò. Ameriken ki se mèt sistèm ni. 1, gen brèch pou moun fè fwod, li konnen yo. Li konnen gen brèch pou moun fè fwod, li kite l. Pou l kapab jwenn plis moun. Gen anpil fwa gen fwod, gen bagay moun ap fè isi. Otorite federal yo wè e yo konnen. Yo wè, yo konnen, yo kite l ale pou yo ka rive nan sous fwod la. Otomatikman yo rive nan sous fwod la, yo pral fè moun ki nan tèt bagay la bay tout chenn nan nèt. E yo p ap prese. Yo kalm, ankèt federal isi, li pran tan kil fo e y ap rive sou moun ki konsène yo. Donk mwen te vle fè mizopwen sa pou m eseye eksplike nou ke pa gen moun k ap atire atansyon otorite amerikèn yo sou ka de fwod. Y ap detekte l otomatik, moun pa bezwen di yo l. E y ap wè l, y ap kite l mache. Kite l mache pou yo kapab ale nan sous la. Yo mete w alèz. W ap santi w alèz nan fwod la jiskaske sistèm nan just kenbe w konsa. E lè l kenbe w, l p ap kenbe w sèlman. L ap kenbe tout moun ki nan chèn nan. Se te yon mizopwen m t ap fè pa rapò avèk enfòmasyon sa ke m te poste yon lè men ki te bay anpil moun pwoblèm. Men sitou moun ki nan fwod yo ki te gen pwoblèm. Bon, mwen menm, kòm jounalis, sousi m pou m bay enfòmasyon fè ke m pa gen santiman. Ok? Kisa enfòmasyon an ye? Mwen gen plizyè moun ki tag mwen. Anba yon enfòmasyon k ap sikile, sa genyen kèlke zè de tan. Ban m yon segond, ban m yon segond, m ap jis, m ap tou kanpe klimatizè. Dezole, dezole, m te fè yon ti deplase pou kèlke segond. Genyen plizyè moun ki tag mwen anba yon enfòmasyon k konsène Biden. Lè m gade m wè enfòmasyon se kisa l ye, se ke Fox News fè konnen ke yo sispann pwogram Biden nan akoz de revelasyon de fwod. Lè moun yo tag mwen, m di kèt, ban m al gade kisa l ye. Rapidman, m ale sou Fox, epi efektivman mwen wè enfòmasyon an. mwen li atik la. Men avan, fòk tout moun k ap swiv la konnen e konprann ke nou nan yon kontèks politik. Nou pral vini sou sa pi devan. E evantyèlman m ka gen Mèt Frandley Julien ki ka monte nan live la, ki ka gade anje teknik, legal, men tou anje politik yo. Ok? Donk, Fox News se yon medya ki pwo-repibliken, ok? Li gen enterè nan enfòmasyon sa a. Ok? Donk sa vle di, Fox News pa t ap bay chans sa menm a demokrat pou l ta gen yon enfòmasyon konsa pou l pa bay li. Sa vle di, depi l te jwenn li, li presize l, li verifye l, li kontreverifye l, li jwenn de sous ki di l, l ap lage l. Paske sa ap fè afè repibliken ki deja te anfas pwogram nan. Mentenan, kisa enfòmasyon an di? Fox News fè konnen genyen Ministè Sekirite Enteryè Etazini, sa yo rele Department of Homeland Security, DHS, di yo fè on ti sispann sou pwogram imanitè Biden nan aprè difizyon yon rapò entèn, sa vle di yon rapò entèn nan DHS, ki fè eta de yon bon kantite de magouy nan kad pwogram nan. Sa se premye eleman enfòmasyon ke Fox bay. E Fox ale pi devan pou l di, e se sa ki te atire atansyon m, e genyen yon sous nan Kongrè ameriken an ki di seksyon dijital Fox News, yo deside fè yon ti kanpe paske rapò entèn nan montre kantite fwod y ap pale yo se sitou nan demand ke sponsor yo ap fè, se pa benefisyè yo. Ban m eksplike nou sa. Fox di, sous li gen nan Kongrè a di ke yo te mete pwogram nan sou poz oubyen pran yon ti poz nan delivre otorizasyon vwayaj nan mitan nan mitan mwa jiyè, aprè ke rapò entèn sa ke n ap pale de li a, li montre yon gwo kantite de fwod, men se sitou nan demand ke sponsor yo ap fè. Men pa benefisyè yo. Nan menm atik sa, DHS ki se Department of Homeland Security, aktyèlman mete an plas yon mekanism, sa vle di yon mwayen, yon fason pou egzamine, detekte epi prevni tout ka de fwod epi abi nan pwosedi imigrasyon yo nan kad pwogram nan. E nan atik la, Fox News di, Ministè Ameriken Sekirite Enteryè ki se DHS pran trè o serye pwoblèm sa a. Swa fwod oubyen abi nan kad pwosedi yo. Fox News di ke lè fwod yo idantifye, Sèvis imigrasyon atravè ice, ice ki se yon antite anndan imigrasyon, ap mennen ankèt epi angaje pouswit devan tribinal imigrasyon, devan tribinal imigrasyon, e ap transmèt plent penal yo bay ministè lajistis. Tande sa byen. Fox News fè konnen nan atik li a, otomatikman ka fwod yo idantifye, sa ka rive yo idantifye yo deja, men yo vle prudan. Yo di otomatikman ka fwod yo byen idantifye, USCIS atravè antite l ki se ICE, ki konn abitye al arete moun pou ka imigrasyon, yo pral mennen ankèt, angaje de pouswit devan tribinal imigrasyon e transmèt plent penal yo bay ministè lajistis. E pi devan, Fox di nan atik la ke responsab yo nan DHS di par souci de prudence, yo fon ti kanpe tanporèman sou kesyon bay otorizasyon vwayaj antisipe pou nouvo benefisyè pandan ke y ap egzamine demand yo. Tande byen sa. Responsab yo, otorite amerikèn yo di ke yo fon ti kanpe sou bay otorizasyon. Se poutèt sa, gen anpil moun ap wè dènye tan sa yo, k ap tann otorizasyon vwayaj depi on mwa, 2 mwa e menm 3 mwa, yo pa ka jwenn. Donk depi mitan mwa jiyè, yo fon ti kanpe nan bay otorizasyon vwayaj. Yo di yo pran desizyon sa a pou moun sitou nouvo benefisyè k ap tann yo, pandan ke y ap fè egzamen de demand sponsor a. Sa vle di kisa? Sa vle di, on moun ou fin bon, w ap tann otorizasyon vwayaj, yo poko ba ou l, men y ap gade pou yo wè èske moun ki te fil pou ou a li pa t nan magouy. Se sa sa vle di. Pi devan, DHS ki se Department of Homeland Security, sa yo rele Ministè Sekirite Enteryè Ozetazini, di y ap reprann tretman demand yo osi rapidman ke posib avèk de garanti apwopriye. Petèt pati sa a, li kapab bay moun yon ti lueur d'espoir, jan yo konn di l an franse. So, otorite yo, yo pa di yo kanpe nèt sou li. Y ap egzamine, y ap mennen ankèt, men annatandan ankèt sa ap mennen, yo fon ti kanpe sou li. Men yo di y ap reprann tretman demand yo osi rapidman ke posib, avèk de garanti apwopriye. Sa vle di, si y ap reprann analiz demand yo oubyen trete ka yo, trete aplikasyon yo, fwa sa a y ap gen garanti apwopriye. Sa vle di, y ap gentan detekte tout fwod yo alavans, li p ap menm gentan rive nan nivo sa. Donk, Vwala an gwo ki sa nouvèl la ye e gen yon sous nan kongrè a ki di Fox News ke depi 6 jiyè yo te gentan kòmanse kanpe nan kesyon bay otorizasyon vwayaj a Venezuelyen. E swit an swit, jiska 18 jiyè, yo vin kanpe nan bay otorizasyon pou 3 lòt peyi yo ki se Ayiti, Kiba e Nikaragwa. Nou konnen se 4 peyi sa yo ki anndan pwogram Biden nan. Ok. Si m ale pi devan. Gon pati, gon pati ki enteresan nan atik la. M eseye tradui l, men lè m ap gade anglè e franse a, lè m tradui l, jiska prezan m poko fin byen sezi l. Yo di ke rapò entèn sa ke n ap pale a, li revele ke aplikasyon, gon seri de aplikasyon ki genyen de nimewo de sekirite sosyal ki genyen des adresses et des numéros de téléphone ki itilize des centaines de fois. M pa konprann sa sa vle di. M li l, m tradui l, men m pa fin twò konprann. Ban m reprann sa m di a. Fox News di rapò entèn sa a ke n ap pale a, li revele ke gen de fòm, gen de aplikasyon nan pwogram nan, ke yo wè ki gen de nimewo sekirite sosyal. Sa vle di, social security moun yo, nimewo sosyal yo, adrès e nimewo de telefòn ki itilize dè santèn de fwa. Bon, èske gen de moun ki itilize bagay yo plizyè fwa pou plizyè moun? Sa a mon ti jan pa fin twò klè. E Pi devan, yo di ke genyen des ekstrè nan rapò a ke Fox News yo transmèt ba li. Genyen Federasyon Refòm Imigrasyon Amerikèn, ki se yon gwoup konsèvatè sou imigrasyon, ki montre genyen 100 900 konbyen, prèske 101 000 aplikasyon ki ranpli pa plis de 3000 sponsò an seri. Ki montre ke genyen de nimewo ki parèt sou nenpòt 20 fòm, 20 aplikasyon oubyen plis ke sa. M pa konn si n konprann. Gon ekstrè nan rapò a ka jwenn Fox ki di yo ke gen plis ke 100 000 aplikasyon ki ranpli pa 3000, plis de 3000 sponsor. Yo wè ladan yo, gen de nimewo ki parèt sou nenpòt 20 aplikasyon oubyen plis ke sa. E etid la revele tou ke 24 sou 1000 nimewo ki plis itilize yo, se pou de moun ki mouri deja. M poko konprann pati sa. M poko konprann pati sa piske kòman, alò, kòman itilize de nimewo de moun ki mouri deja pou mete nan de aplikasyon. E yon lòt kote yo di ke genyen anviwon 100 adrès fizik ki itilize, men yo itilize yo ant 124 e 739 fwa sou plis pase 19 000 aplikasyon. Yo di ke, pa egzanp, gen yon nimewo telefòn yon sponsor yo remake, gen yon nimewo sponsor yo remake, padon, ki soumèt sou plis ke 2000 aplikasyon. E 2839 nan aplikasyon sa yo genyen de kòd postal de sponsor ki pa menm egziste. Anpil bagay k ap di la, m vrèman, m potko tande yo. E kounye a m ap tonbe sou yo. Fò m di se kounye a m ap li atik la. M gen plizyè pòs m pral fè sou sa, men se kounye a m ap li atik la. E sa ki pi, m p ap di grav, men pi sansib nan sa m pral di la, se pati sa. Department of Homeland Security, sa yo rele DHS la, yo fè Fox News konnen anvan benefisyè yo rive sou teritwa ameriken an, yo fè yon kontwòl apwofondi pou yo rasire yo ke moun sa ap byen antre. E yo di ke jiska moman n ap pale a, yo fè de kontwòl a plizyè nivo, de kontwòl avanse sou vwayaj moun yo, yo pa vrèman idantifye de pwoblèm ki lye avèk benefisyè yo. Donk, yo plis wè pwoblèm nan bò kot sponsor yo ke benefisyè yo. Donk sa vle di majorite analiz y ap fè yo, se plis sou sponsor yo, moun k ap fè aplikasyon yo. Sa se lesansyèl de atik la. Pou moun ki fenk monte, Fox News ki se yon medya ki pwo-repibliken, revele jodi a ke otorite yo nan DHS ki se Homeland Security, di yo fon ti kanpe sou pwogram Biden nan paske genyen yon rapò entèn ki revele genyen anpil magouy. Sa yo rele fwod an franse a. Atik la kontinye pou l di, nan mitan mwa jiyè a, otorite CBP yo te oblije, pa pridans, fon ti kanpe nan bay moun otorizasyon vwayaj, an fason pou yo kapab mennen ankèt e gade kisa bagay la ye. E pi devan, responsab yo di, y ap mennen ankèt, y ap idantifye moun ki nan fwod yo, y ap entante dè aksyon an jistis kont yo devan tribinal imigrasyon e plent penal yo pral jwenn ministè lajistis. Donk, vwala an gwo kisa enfòmasyon an ye. Donk, sèl sa m vle nou retni se ke se yon sispansyon de pwogram nan. Sa vle di, si n ta ka di l an bon kreyòl, pwogram nan fon kanpe akoz magouy. Sepandan, anpil kesyon ap poze, moun ki te la deja yo, sa y ap fè avè yo, moun ki te deja ap tann otorizasyon, sa y ap fè avè yo, aplikasyon ki t ap etidye, sa y ap fè avè yo. Poko gen detay sou sa. Se poutèt sa, li trè pwobab pou n genyen Mèt Frandley Denis Julien nan live la. Men avan sa, m kwè nou ta dwe genyen, nou ta dwe genyen la, nou ta dwe genyen Nelson Jean Baptiste ki se ti frè Moreno Jean Baptiste ki nòmalman ta dwe monte sou live la. Mèsi 2700 moun. M konnen sijè sa t ap enterese nou. Mèsi a nou tout ki anba live la. E mèsi paske nou fè m konfyans, patikilyèman nan dosye imigrasyon. Depi gen yon enfòmasyon nou souvan bezwen tande kisa mwen genyen, kisa mwen ap di e kòman m konprann li. Premyèman, nou bezwen konnen èske l vre. Men tou nou bezwen konnen kisa m panse de li. Donk, vwala an gwo. On moun pa egzanp ki fenk bon, kisa k ka fèt, pa vrèman gen detay sou sa. Alò fòk mwen di nou le pli souvan, m pa vle sa etenn dèyè m nan, le pli souvan, depi bagay la gen rapò avèk sekirite enteryè Etazini, pa gen afè ni demokrat ni repibliken. Donk, depi bagay la menase Etazini, pa gen sa. Ok? Donk, ni demokrat ni repibliken ap met tèt yo ansanm pou yo defann enterè peyi a. Genyen de moun k ap fè de kòmantè k ap di, ah, Luckson, yon enfòmasyon Fox News bay, fò w pran l avèk anpil pensèt, fò w pran l avèk anpil pridans. Wi, m pran l avèk pridans. Men, Fox p ap ka site de otorite konsa san l pa gen prèv. E, Sa mwen vle n konnen se ke Bon, m tande gen anpil moun k ap di, se kanpe yo fè yon ti kanpe nan bay otorizasyon vwayaj. Bon, sa, si yon moun ap fè yon lojik. Si otorizasyon vwayaj kanpe, sa sa vle di? Bon, fò m ta konprann kisa sa vle di. Donk, sispann pwogram nan pa rapò avèk ka de fwod yo, vle di ke fè yon ti kanpe sou otorizasyon vwayaj yo. Epi tou gen de enfòmasyon tou, ou pa pral wè dirèk sou sit ofisyèl yo ke yo, otorite yo pa t ap janm vin kanpe pou yo di w yo kanpe pwogram nan pou fwod. Ok? Se de moun, swa de jounalis, de moun k ap mennen ankèt, k ap wè enfòmasyon an. Ok? Epi, y ap difize enfòmasyon an. Donk, m swete genyen, m swete genyen, m kwè Nelson te di m li ka monte avè m live. Ok. Talè ban m yon segond, ban m yon segond m ap wè, m ap vle, m ap, m ap gade mwen si m ka jwenn, si m ka jwenn Nelson e pèmèt ke li monte. Mèsi anpil tout moun ki la yo. Nelson. Kòman nou ye? Ava nou. Ou pa monte nan live la pou m ta pran w, man. Tcheke pou wè. Mwen voye yon request pou ou. Gade si w resevwa l. Ban m gade pou m wè. Ou konnen m pa twò live, live. Pa di sa fò. Mwen wè plizyè moun wi la. M pa wè, m pa wè, m pa wè non. Eseye revoye l la kounya. Revoye l pou wè. Ya, mwen gen Nelson la, Nelson Jean Baptiste ki ta dwe. Ou konprann? Ban m gade, ok, ok, ok. Mwen. Ban mwen, ban mwen. Bon, m pa konprann non. M pa wè demand ou an monte, m wè demand yon lòt nèg monte la, m pa wè pa w la. Le fait que demand la pending, yo pa ban m opsyon pou mwen voye l ankò. So, ou ta sipoze jwenn li. Mwen wè mèt Frandley, mèt Frandley Julien ap rele m la. Pa mwen rele l dirèk. Mèt Julien, mwen live la wi. Nan machin m ye la wi. Mwen live la men m t ap fè w monte. Bon, kòm etan done laptop mwen an gen yon speaker ki wo, m t ap fè moun yo tande w apati de laptop la, sa w panse? Oh, ou t ap fè li nan. Nou la, nou live, nou live la wi frè m. Gen plis de 2000 moun k ap gade m la wi. Donk, ou ta vle m pase nan videyo oubyen nan odyo? Non, m t ap vle l videyo, men kòm etan done fò w ta voye demand ban mwen, fò m ta voye demand ba ou, l ap ban m yon ti pwoblèm la, kesyon voye demand la. M t ap tou pran w la, odyo, moun yo ap tande w la. Ban m yon minit, paske m pral pran kafe la, fò m gentan pran kafe a. Non, m ap òdè li, ou konprann? Mèt Julien, Mèt Julien nan wout la, li pral pran òdè. Yeah, m konnen live la ap desann, men ou konnen, moun yo ap tann de detay teknik. Men gon pati ki trè enpòtan m bezwen gade avèk Mèt Julien. Gen de bagay m bezwen gade. M si ke Mèt Julien gentan li atik la. Epi, m bezwen gade avèk li des entèpretasyon ke moun ap fè pou di ke se pa pwogram nan k kanpe, se otorizasyon yo sispann bay. M bezwen gade sa avè l. E dezyèmman, m bezwen gade kisa k ap pase avèk tout moun ki genyen case ki anndan. M sot di sa talè a, yo di ke y ap rekòmanse nan etidye demand yo, otomatikman yo fin gen kontwòl sa k ap pase a, epi, men y ap vin, y ap tounen avèk de garanti apwopriye. Se sa Fox di nan atik li a. Donk, n ap bay Mèt Julien kèlke segond, men an atandan m te genyen Moreno ki ta pral monte la, li difisil pou m pran l. Gade mwen m pa twò fè live. Donk, m pral eseye gade. M gen enpresyon m ap pran, li posib pou m pran, li posib pou m pran Nels. Li posib pou m pran Nelson. Audio menm jan avèk Frandley. Ban m gade pou mwen non. M p ap ka fè apèl. Alo, Mèt Julien? Yes, sir. Ou la? M la, wi. Ou gentan pran kafe a? Non, mèt Fabe. Ok, Mèt Julien, ban m yon ti limyè non la. E bon, gen de moun ki ekri, ki fè de kòmantè, ki di ke se pa pwogram nan k kanpe, se kanpe yo kanpe nan bay travel authorization. Kisa w ka di sou sa? Non, fò m di w, Luckson, se pa sèlman atik Fox la, se ke asosyasyon avoka imigrasyon yo, yo gen enfòmasyon sa depi kèlke jou, men li poko te konfime pa administrasyon an, a savwa ke depi 6 jiyè, yo kanpe bay otorizasyon pou Venezuelyen, epi depi 18 jiyè, yo kanpe otorizasyon pou tout lòt moun. E mentnan, nèg yo di ke se freeze, nèg yo di ke se freeze yo freeze pwogram nan, men e pwogram nan kanpe, ok. Evidaman, gon yon jwèt politik k ap jwe la a, a savwa ke repibliken yo vle montre ke bagay la te chaje fwod, epi demokrat yo vle montre ke fwod la pa t osi grav ke repibliken yo vle fè l la. Paske ou nan ane elektoral, se pa pa aza ke se Fox ki premye parèt avèk atik la. Donk, yon moun pa ka bay tèt ou manti, pou le moman pwogram nan freeze, li kanpe. Donk, yo pa pral evalye okenn dosye. Men, byen ke, kòmsi pawòl diplomatik la, yo di w ke yo p ap otorize e bay otorizasyon de vwayaj an atandan ke yo analize sa k pase a. E men, e ou konnen trè byen ke prensip administrasyon, gen de, ou pa kapab fè de aktivite ki fitil. Sètadi ke poukisa m pral e etidye yon dosye lè m konnen ke m p ap e m p ap bay otorizasyon. M p ap bay otorizasyon. Donk, e pa bay tèt nou manti. Dezyèm bagay pou nou konprann tou, se ke e li pral trè difisil pou pwogram nan retounen. Ok? E poukisa? Se paske e lè w gade sa nèg yo ap pale de li a an tèm de fwod, nou tout konnen ke gen bokou plis de fwod ke sa yo di a. E pa egzanp, e gen afè de mete Ikrenyen, e moun yo nan mete Ikrenyen anba yo, okòmansman yo te konn apwouve tout moun, ni Ikrenyen yo, men apre yo vin apwouve Ikrenyen yo sèlman. Il se trouve que youn nan bagay ke yo remake, se ke Ikrenyen yo ki apwouve a, anpil nan yo pa janm vwayaje. Sa vle di ke Ikrenyen yo pa okouran ke yo nan pwogram lan. Yo mete, yo pran foto yo sou Facebook, yo pran non yo, e yo pran non Ikrenyen an sou Facebook, yo mete, yo envante enfòmasyon pou yo jis pou ke yo nan bagay la. Men lè yo fin apwouve yo, Ikrenyen pa janm vini, dan anpil ka. E donk, sa yo pa bliye ke n ap pale de fwod imigrasyon, ki genyen jiska 5 an prizon, 250 000 dola amann. E donk, e si pa egzanp, kèlkeswa jan sa fèt, ke se repibliken yo ki genyen pouvwa la la, oubyen se demokrat yo ki genyen, repibliken yo pral anraje, patikilyèman si se demokrat yo genyen, yo pral anraje, yo pral mande envestigasyon e yo pral mande ke genyen de pèn ki administre a moun ki fè fwod yo, paske te gen twòp lejète nan fason ke benefisyè, sponsor, patikilyèman sponsor yo, t ap reyaji a pwogram nan. Nou estime ke te gen twòp lejète, te gen twòp fwod nan bagay la, nan fason kominote yo, benefisyè yo, te rantre nan pwogram nan. E donk nan sans sa, m panse ke repibliken yo, lè w tande ton ke yo kòmanse adopte deja, e atann nou ke yo mennen sa byen lwen. Alò, fò n di nan atik Fox la, yo di l pi devan, jis anba, se on apèl m ap resevwa la tèlman, yo di l nan atik la ke y ap kapab retounen nan tretman demann yo, otomatikman yo fin gade kisa bagay la ye, men tou, yo avanse pou di ke ankèt ap mennen, y ap fè pouswit kont moun yo, moun ki enplike nan fwod yo, e y ap transfere yo devan tribinal imigrasyon, epi ap gen plent penal ki pral jwenn ministè lajistis. Donk, yo di sa nan atik la, Frandley. Alò, kisa k rive? Gen de bagay la, Luckson. E benefisyè a, pa egzanp, yo ka voye l devan tribinal lajistis. Men, sponsor a, si yon sponsor oubyen yon moun k ap prepare fòm, oubyen yon avoka tou, piske gen avoka ki k ap fè magouy, e ta va nan bagay sa a, yo menm se pa devan tribinal imigrasyon yo prale, yo pral devan tribinal federal. Ou wè sa m di w? Donk, moun yo ki vini kòm benefisyè, si pa egzanp yo estime te gen fwod nan aplikasyon an, e a nenpòt ki moman, yo kapab voye yo fè sa yo rele soti yon notice to appear pou yo, epi lè sa a, yo voye yo devan sèvis imigrasyon, tribinal imigrasyon. Evidaman, e se pa aspè sivil imigrasyon an, moun sa yo, yo ka akize yo de fwod tou. Men yo menm, yo gen plis chans ke yo voye yo devan tribinal dimigrasyon pou depòtasyon. Men moun ki se sponsor, moun ki se moun k ap prepare fòm, oubyen nenpòt ki moun ki ta enplike nan bagay yo, si yo fè envestigasyon jan y ap di la a, moun sa yo yo menm yo pral fè fas a tribinal federal. Alò, de dènye kesyon pou m voye w ale, m konnen w nan lari, Mèt Frandley, evantyèlman m ka rive nan biwo a pou n vin fè yon ti pale, n fè yon entèvyou videyo. Men, e moun ki premyèman gen case ki anndan, oubyen moun ki genyen etap yo ke yo fè deja USCIS, CBP, y ap tann otorizasyon. Kisa k ka pase a moun sa yo, byen ke yo pa di l klèman nan atik la? Non, yo di ke yo p ap soti otorizasyon pou le moman. Sa vle di ke si yon moun poko gen otorizasyon nan men w, yo p ap soti otorizasyon e yo kanpe soti otorizasyon depi 6 fevriye pou Venezuelyen. 6 jiyè. 6 jiyè pou Venezuelyen, 18 jiyè pou tout lòt moun. Donk sa vle di tout moun la se tann, nou poko vrèman konnen kisa ki Wi, se yon bagay ki trè dinamik. Pa bliye ke nou nan yon kontèks elektoral. Repibliken yo pral fè anpil bri ak sa, yo pral kòmanse rele Mayorkas vin temwanye, yo pral vle impeach misye ankò. E nou nan yon ane elektoral, se yon bagay ki pral gen anpil pale anpil ladan. Mentnan, repibliken, demokrat, anpil moun di se yon enfòmasyon pou nou pran a pensèt, paske se repibliken ki mete l deyò, nou konnen Fox yon ti kras pwòch repibliken. Ki analiz ou ka fè sou sa? Bon, e gen de bagay, Luckson. Premye bagay la, se ke administrasyon an dakò ke te gen fwod. Ou wè? E mwen menm m panse ke administrasyon an konnen sa byen lontan, yo pa t vle pale de sa paske yo konnen sa ka afekte eleksyon an. E sa se yonn. Dezyèmman, nou menm tou, nou konnen gen fwod. Ou pa t pale de sa deja? Wi, m pale de sa, gen moun ki te menm kouri dèyè m, kritike m. Mwen menm, m gen moun ki vin kote m, ki fè de pwopozisyon, m wè gen fwod ladan, m kouri dèyè yo tou. Ou konprann? Sa vle di ke nou pa ka bay tèt nou manti. Nou konnen ke te gen fwod. Donk, e se pa paske se Fox News ki mete l deyò ki fè l pa bon. Ok, nou konnen se yon reyalite ke li ye. Mèsi anpil, Mèt Julien. M panse nou ka wè, wi, pita la, paske fò n vin fè yon ti pale, wi. Mèsi anpil paske w te monte sou live la. Ok, frè. Alright, alright. So, Mèt Fredley Denis Julien te avè nou. Nou konnen Mèt Julien se youn nan referans bò isi a nan kesyon imigrasyon. Ou mèt rakwoche mwen, Mèt Julien. Nou t ap fè yon ti pale avè l, gade aspè legal, fè yon ti analiz rapid de desizyon an, piske nou konnen Fox yon ti kras pi pwòch oubyen pwòch repibliken. Donk pou moun ki ap k ap di ke bon, pwogram nan pa kanpe, se otorizasyon yo pa bay, bon, m pa renmen rantre nan takotak a moun. Ou kapab konprann yon nouvèl jan w vle, ou konprann? Men fè a, se ke, paske si Fox di yo jele pwogram nan, sa sa vle di? Jele vle di fè yon ti kanpe. Yon bagay senp. Li vle di fè yon ti kanpe. Donk, si l fè yon ti kanpe, pa gen otorizasyon k ap bay. Yo fè yon ti kanpe pou yon ti tan. Mentnan, konbyen tan? E ki lè y ap fè li? Ki lè y ap retounen? Men yo di ke y ap mennen ankèt. Y ap gen pou yo pouswiv moun ki nan fwod yo devan tribinal imigrasyon epi y ap transfere de plent penal nan ministè lajistis. Epi apre sa, bon, yo di otomatikman tout bagay fin klè, y ap rekòmanse nan tretman demand yo. Donk, m panse sa li klè wi la. Bon, m eseye pou m wè si m ta ka fè menm egzèsis la pou Nelson, paske Nelson yon ti jan. Nelson te vle monte la. Bon, m wè si m ta ka pran Nelson. Men egzèsis la pa fasil non. M te vle pran Nelson dirèk. Men m oblije pran l menm jan avèk Frandley. Ay. Se yon live enpwovize. Paske w konnen, depi enfòmasyon sa yo bay, m konnen nou vrèman ta renmen tande kisa mwen di. Nelson, m oblije pran yon odyo wi la, paske m pa ka wè w. Genlè mwen ki pa fin twò bon. Ok, m ap gade kòman m ka pran yon ti training sou sa, paske m voye 2 rekèt pou ou deja, m ap mande w responn. Sa k rive, se ke gon bann moun la m wè ki gen rekèt, Alòske m pa wè w nan lis moun ki voye rekèt yo. Piga e sou yon lòt non non papa. Wè sa w bloke mwen. Pa gen bagay. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay. Sa k pase. Ebyen nou la. Mwen live wi. Wi ou live wi frè m. E live m ye la wi. La m mete w sou speaker sou òdinatè a. An atandan, ki mwayen m ta ka fè pou m jwenn, ah, pou m jwenn li la? Bon, m eseye retire sa, m remete l ankò. Paske lè m t ap fenk lanse a, Nelson te vle dirèkteman mete w kòm moun ki ka monte nan live la. M vin pa t kapab, m di, ah bon, ban mwen lanse l dirèkteman, men si mwen pa kapab, mwen, m ap pran menm jan avèk Mèt Frandley, na gentan fè yon ti pale sou sa nan yon videyo, e m konnen ke Moreno petèt ka okipe la, men se si ke Moreno ka vin sou sa. Nelson, n ap pran l 6 kreyòl, jan moun yo te ka di l la. Men se mwen ki ba w nouvèl sa, Nelson. Lè m premye di w li, so, kòman w te resevwa nouvèl sa? Nelson. Alo Nelson? Ah, genlè Nelson gon ti pwoblèm teknik. Kote l? Èske ou tande m kounye a? Wi, m tande w kounye a. Kòman w te resevwa? Efektivman, se ou menm, se ou menm ki ban mwen nouvèl la, paske mwen te andedan yon aplikasyon, lè w rele m nan. Mwen t ap soumèt kèk dokiman pou m te ka voye aplikasyon an ale. Epi, efektivman, m al gade atik la ke w te pataje ansanm avèk mwen. Li li, eseye konprann li. E m panse ke petèt chak moun, depandaman de ki kote yo kanpe, ka genyen. Lè m di. Aha, se kominikasyon difisil avèk Nelson Jean Baptiste ki se frè Moreno Jean Baptiste ke nou tout konnen. Kominikasyon te fè w koupe. Èske l ap posib pou rele m dirèkteman? Paske a chak fwa telefòn mwen fèmen, kominikasyon an koupe tou. Se sa m wè la a wi. Bon m gade, èske m ka rele w dirèk sou laptop la? Bon m eseye gade m wè, paske w konnen m live sou telefòn nan. Ban m eseye pou m wè. Pa gen pwoblèm. Vwala, nou genyen Nelson Jean Baptiste avè nou. So, Nelson ki se youn nan moun patikilyèman ki bay enfòmasyon anpil sou pwogram nan. E n ap pral gade pou nou wè, èske n ka rele Nelson? Mèsi avèk 2000 konbyen moun ki toujou la ansanm avèk mwen. So, n ap eseye gade. Èske m pa ta ka rele Nelson sou, ba nou gade non. Èske m pa ta ka rele Nelson sou laptop la dirèk? Ban m gade non la. M pa abitye fè sa non. M pa abitye fè sa, m pa abitye fè sa. Ban m yon segond, ban m yon segond, wi. M pa abitye fè sa, ban m gade, ban m gade, ban m gade. Bon, yon ti jan difisil pou mwen wi la. Amwen ke m ta deside pran l 6 kreyòl kon ti moun yo. M ta pran l 6 kreyòl. Oubyen, paske la se apèl dirèk ke m te vle fè. Nelson? Ya, se mwen menm. Ann eseye sou. Ou rele m sou sa pito? Ok. Ou rele m sou eksplwa a? Sou eksplwa a, sou nimewo ofisyèl la. Ok. Nelson, ou di se mwen ki te enfòme w de desizyon ou di pou t al gade atik la, se sa? Ya, toutafè. Jan m t ap di w talè a, se nan yon aplikasyon ke m te ye, ke m t ap soumèt. E lè w rele m nan, m potko soumèt aplikasyon an. Se te dokiman yo ke m t ap eseye soumèt. Epi m resevwa apèl la. Ou tou friz? Epi m al. Non men m tou friz paske an reyalite ou lage l san filtè nan lestomak mwen. E lè n konprann kisa pwogram sa a reprezante pou Ayiti, pou Ayisyen ki sitou nan nesesite li, se yon gwo nouvèl kanmenm, se yon gwo nouvèl. Donk, mwen t al pran ti tan pou ke mwen li atik la epi eseye konprann li tou. Petèt entèpretasyon ke mwen menm mwen ka ba li, yon lòt moun ka ba li yon lòt fason tou. Donk, m panse se sa n pral pataje la jodi a. Pèmèt mwen, Luckson, pou ke mwen salye tout moun k ap tande n atravè lemond aktyèlman, e patikilyèman kliyan Eksplwa yo, moun ki kwè nan sèvis ke nou ofri isit Ozetazini. Donk, salitasyon pou ou, epi mèsi paske se nou menm ke w chwazi. M pa konnen si w pèmèt mwen avanse. Ki entèpretasyon de enfòmasyon sa? Tande non, pou mwen menm m ka di se yon sipriz li ye paske m pa t atann li konnya lè m konnen ke pwogram nan li te nan tribinal e ke yo pa t pwofite de sa pou yo te kanpe li. Ou konprann? Oubyen yo pa t jis an di bay repibliken yo genyen pa fòfè. Donk se konnya yo pran desizyon pou n ta di pou yo kanpe l, donk se yon sipriz kanmenm. Sepandan, lè e mwen menm e ou menm e Moreno nou te okouran de kantite fwod ki te genyen nan pwogram nan, si se pa t jodi a, se t ap demen. Donk, nan faz sa a, li vin pa yon sipriz ankò paske gen bagay ki fèt nan pwogram nan. Sepandan, mwen rete kwè ke moun ki, alò, moun ki sanse viktim de poz sa a ke yo pran nan pwogram nan, ki se sponsor avèk benefisyè yo, mwen pa kwè se yo ki vrèman, vrèman gwo tonton koupab la. Kisa m vle di pa la? Gen de sponsor ki sibi zak fwod la ki pa menm okouran de sa. Lè yon nonm ap prepare fòm pou yon sponsor, Li pran dokiman ou, li pran enfòmasyon ou, epi li prepare yon fòm pou ou, li voye aplikasyon an ale. Mentnan, ann di, bann pran egzanp Explwa pa egzanp. Gen de sponsor ki ban nou prepare yon aplikasyon pou yo, ki se petèt lè moun nan okouran. Donk gen de moun ki san skripil, ki pran enfòmasyon sa yo, yo mache ranpli aplikasyon sou non sponsor a, epi l pa menm okouran. Lè w tande pa egzanp DHS di w genyen aplikasyon ki fèt sou plizyè adrès. Yeah, oubyen, yeah, plizyè nimewo sosyal la itilize plizyè fwa. Egzakteman. Lè pa egzanp li di w genyen adrès ki itilize plis de 700 fwa, yon sèl grenn adrès la. Donk ou vin rann ou kont ke mwen pa kwè ke yon sponsor lejitim ase stipid pou ke l al ranpli aplikasyon avèk menm adrès lakay li. Gen moun k ap fè l, sepandan mwen m plis kwè ke se moun k ap prepare fòm yo ki antre nan lojik sa a. Ok. Ou ka pa dakò sou pwen sa a, men sepandan se konsa m konprann li. Mentnan, eseye fè fwod se yon moun ki stipid anpil. Paske de tout fason l ap kite yon tras. Yeah. Paske m pa konprann ki lojik ki genyen pou ke m al fè yon aplikasyon sou non yon moun ki mouri deja. Bon, Pandan mwen konnen premyè etap la, se ke USCIS pral fè yon background sou sponsor a pou l detèmine èske li elijib. E premye bagay k ap monte, èske moun sa a vivan, èske l mouri? Donk, sa yo se yon seri de, selon atik la, yon seri de kritè ke DHS baze sou yo pou ke li pran yon poz sou pwogram nan. Men sepandan, alò, mwen sot tande Mèt Julien k ap eseye eksplike ke, e ki fè sans, ke silèvre ke nan atik la yo di ke se sou dokiman vwayaj yo ke yo pran poz pou yo emèt yo, men se pa sou pwogram nan. Alò, ki sans sa fè pou nou kontinye fè aplikasyon si nou konnen Si p ap gen otorizasyon? Yo pa pral otorize. Epi tou, epi tou, e Nelson, gon kote pi devan nan atik la yo di, y ap rekòmanse analize demand yo lè tout bagay fin klè, lè yo fin konprann tout bagay, lè sa y ap tounen avèk de garanti apwopriye. Donk se poutèt sa, moun ki di li pa kanpe a, fò l ta eksplike m fraz sa a. Alò, ban m di w kòman m konprann li mwen menm. Alò, jiska prezan, nan moman m ap pale avè w la, la a, yo di w ke pwogram nan, alò yo pran poz sou li depi le 18 jiyè. Ò, de 18 jiyè a jodi a la a, sistèm nan toujou pèmèt ke w soumèt aplikasyon yo. Yeah. Yo pa di w pa ka soumèt aplikasyon, men yo menm nan si, sa vle di m ta ka di yo sispann analize demand. Toutafè. Donk sa di ke yo, aplikasyon an ka toujou andedan, ou ka toujou soumèt aplikasyon an, but pa atann ou ke w pa jwenn yon repons de aplikasyon sa a. Yeah, paske yo sispann, yo pran poz. Egzakteman. Donk, m panse ke pa ta genyen twò gwo rezon pou ke, selon mwen menm, pou n enkyete n twòp, paske non sèlman ou still ka soumèt yon aplikasyon, men sepandan, alò, jiska sa m konprann de sa mwen li a nan atik la. Petèt DHS pou kont pa l li menm li ka vin avèk plis detay. Ou ka toujou soumèt yon aplikasyon, sof ke sa ka rive ke yo vin avèk yon mezi definitif ki pèmèt ke pwogram nan kanpe. Ou pa konnen, pa konnen kisa k pral vini dans le futur. Men aprezan, se ke si w genyen yon moun ki konfime, ou w ap tann dokiman. E lòt bagay ankò, Luckson, de 18 jiyè avèk jodi a la, CBP aksepte demann otorizasyon yo. Yeah. Yo jis pa di anyen, yo pa delivre, yo pa emèt dokiman vwayaj la. Donk, gen de bagay ki parèt flou pou mwen, ke mwen menm mwen pa konprann tou. Mwen swete apre atik sa, petèt, m pa konnen si DHS li menm l ap genyen pou l kominike sou sa. Egzakteman. Nou jis ka ret tann. Donk, mwen te jis vle pataje konpreyansyon m de sa mwen li an. Oubyen, èske se, mwen espere ke sa pa alame moun yo. Oubyen èske n ka di pito, si moun yo ta, si m ta vle ale nan lojik moun ki di e pa kanpe l kanpe a, pito n te di pito otorite yo fè yon ti kanpe nan etidye dosye? Kèlkeswa jan w entèprete l, sa poko vin isit. Mwen m di w yon bagay, bon, ann di y ap trete fòm pwogram Biden yo. Moun ka konfime alèz, kontinye konfime san okenn pwoblèm, pa vre? Ok, mentnan, à quoi ça sert pou w konfime epi w pa ka jwenn travel? Epi tou, epi tou, Nelson, yo di sa klè nan atik Fox la. Administrasyon Biden nan jele pwogram nan. Se sa tit atik la ye. Ban m pataje yon enfòmasyon avè w, Luckson, m pa konnen si sa ka ede. Scoop! M p ap rele l scoop. Men èske w konnen ke m gen aplikasyon ki konfime tout apre dat sa a ke Fox mansyone a? Wi, wi. Mentnan se sur ke moun sa yo p ap ka jwenn yon dokiman. Men gon moun la, gon moun ki di yon bagay anba live la la, gon lòt moun ki reponn rapid li di Bigo vin fè manti la non. Gon nèg ki di li jwenn travel yè premye out la. Bon, m pa konnen. Bon, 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 m p ap ka, m pa ka konfime sa mwen menm. Nou pa ka di non, nou pa ka di l pa vre tou non. Yeah. Nou pa ka di l pa vre tou. Nan fen jiyè a la, m gen aplikasyon ki konfime kòrèkteman, soumèt bay CBP san okenn pwoblèm. Non, misye li menm e otorizasyon menm li di l jwenn yè. Donk li jis bezwen voye yon kopi ban mwen, petèt. Antouka Nelson, m te kontan genyen w la, e yon mesaj pou moun k ap gade w la, paske anpil moun di la, se yon dyare k gen deyò a, anpil moun strese. Wi, wi. Men ekoute, m pa konnen, m panse ke moun ki Ayiti k ap ret tann yo, sitou benefis, alò gon pati nan atik la ki fè konprann ke se plis sponsor, se plis sponsor, yeah. Egzakteman. Se pa ou menm, tout va bien bò kote benefisyè a, bon, podyab li pa gen anyen nan men l vrèman pou l fè fwod li menm. Li ka, m pa konnen, li ka fòse yon sponsor fè fwod. Oubyen li ka vin parèt tankou yon viktim, oubyen li nan chèn fwod la san l pa rann kont. San l pa rann li kont, men sepandan selon atik la, ou pa gen anyen pou enkyete w. E mwen menm sa m ka di se ke lè yo te pote l pou nou an, se pa nou menm ki te voye mande li. Donk, premyèman, si y ap gen pou yo pran l, Jan yo konn di l la, Bondye bay, Bondye pran, ke non l glorifye. Men sepandan, m panse ke pa gen rezon pou ke, se mwen menm k ap di sa, Nelson, m pa wè rezon pou ke moun yo ta enkyete yo twòp. Ok, m panse la sa se yon mo d'espwa, yon mo pou, m ta ka di rekonfòte moun ki santi yo debousole. Alò, selon sa m li an, pa gen rezon pou ke moun yo ta enkyete yo twòp paske yo di nan atik la ke se yon poz yo pran. Y ap fin rasire yo ke yo moute mi yo byen wo, mete boutèy sou tèt mi an pou yo kenbe move je yo deyò, epi rekòmanse avèk emèt dokiman vwayaj yo. Yo di sa nan atik la. Donk, èske yo pral fè sa vrèman? M pa konnen. Donk, dezyèm bagay tou, se pa ou menm sèlman Ayiti, se an di tout peyi ki nan pwogram nan. Donk, ann ret tann, ann ret swiv. Jiska prezan tou, sistèm nan pèmèt ke w soumèt yon aplikasyon. CBP aksepte ke w soumèt enfòmasyon paw yo ba li menm ki an Ayiti. Se jis delivre yo pa delivre otorizasyon. Se delivre yo pa delivre otorizasyon yo. Sa m sot di yo la, se selon entèpretasyon pa m, li pa soti nan bouch ni Mayorkas, ni yon otorite nan imigrasyon. Ok. Mèsi anpil, Nelson Jean Baptiste, se Exploit Services, Exploit nou konnen se referans nan kesyon dosye imigrasyon. On sèl, m pa vrèman panse gen anpil non. Donk nou te kontan gen w la pou on ti lekti de sa k pase a. Evantyèlman n ap gen pou n rantre a fon e Moreno, se si ke lè l tonbe sou nouvèl sa a, l ap pral fè on ti live e moun yo kapab swiv. M pa kwè Moreno nan nouvèl menm ditou la. Kote l ye la? Antouka, mèsi anpil Nelson, te kontan gen w. Se te yon plezi epi n ape repale ankò Luckson. Mèsi anpil Nelson, se te yon plezi. La, youn nan responsab Exploit Services bò kote Moreno Jean Baptiste ke nou konnen deja, ki t ap bay lekti li de nouvèl sa. M pa panse m gen anpil bagay pou m di non. E kounye a la li rete avèk otorite yo pou yo konnen kisa k ap di, èske gon bagay ki ofisyèl k ap gen pou sòti. Fò n di ke sa se Fox ki ekri, men poko gon kominikasyon ofisyèl sou sit federal yo, like a savoir USCIS, CBP. E m pa kwè pral gon yon kominike, yon bagay konsa. Yo ka petèt fè l avèk anpil diplomasi, men di l klè jan Fox di l la, paske nou konnen Fox gen enterè, otorite yo p ap vin di l konsa. Donk, mèsi anpil tout moun ki te avèk nou jiska 2000. Nou te kontan pote ti live sa pou ou, pou nou eseye gade avè w kisa atik Fox la ye, kisa desizyon an ye, sa l enplike. Men gade ansanm avèk des acteurs ki nan domèn nan pou analize l e gade evantyèlman kisa k ka pase. Non pa m se Luckson Sainvil. Bon isi a se platfòm LSV Media Production, nou te kontan avèk ou. Nou kase randevou pou yon lòt live ki enteresan depi gen sijè pou pataje pou nou pale. N ap retounen live ankò. Mèsi tout moun, pase yon bòn jounen e bon wikenn.